Yo voye l, men l pa ka antre. E m deklare, menm lè yo voye l deyò nan travay, li p ap ka touche w. L ap rantre nan baryè travay la akoz ou menm, men l p ap ka antre. L ap rete dèyè baryè a. Yo voye l lakay ou, l ap rete dèyè baryè a. Ah, pa gen moun ki konprann sa m di a. M toujou di sa. Bondye pa achte figi pèsonn. Li chwazi nenpòt moun li vle pou l montre sa k genyen. Sonje m te di nou avan yè nan ansèyman, e menm jan w wè gen nasyon natirèl, gen nasyon espirityèl tou. Menm jan w wè gen nasyon fizik, gen nasyon sinatirèl. Lè David di la, toutes les nations m'environnèrent. Men li di, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Se pa nasyon ayisyèn, se pa nasyon amerikèn li t ap pale. Se pa nasyon fransèz li t ap pale. Se nasyon dans les lieux secrets. Lejyon. Li di, toutes les nations m'environnèrent. David te vle rete dans l'intimité avèk Bondye. Dyab leve dèyè l. David di, mwen wè toutes les nations m'environnèrent. Mais au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Ou pa ka peche w anviwone w. Ou pa ka peche w apwoche. Men o non de Letènèl, y ap tounen. Y ap tounen. Toutes les nations m'environnèrent, mais au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Gen nasyon p ap janm mwen, eksepte lè w aksepte Jezi Kris. E gen nasyon, si w pa nan Kris, menm lè w wè yo, si w pa konn jan pou defann yo, y ap manje w. Jan pou defèt yo, jan pou detounen yo. Toujou di sa, fizik oubyen natirèl pa goumen avèk espirityèl. Se espirityèl ki goumen ak espirityèl. Lè fizik ap goumen ak fizik, lè natirèl ap goumen ak natirèl, sa k pi fò a, a pase anba pastè Mason. Èske legliz la la avè m? Lè de moun ap goumen, sa se batay fizik, batay natirèl. Sa k pi fò a, sa k gen pi gwo lestomak la ap pase anba. Sa k pi konn goumen an. Menm jan tou nan Bondye, lè de kan espirityèl ap goumen, sa k pi fò a, dayè nou konnen kiyès ki pi fò. Bondye beni w. Bondye beni w. David konprann sa k ap fèt la, damou prepare lespri w. Toutes les nations m'environnèrent, mais il dit au nom de l'Éternel, je les taille. Epi l gade yo, l wè yo, li di, elles m'environnèrent, elles m'enveloppèrent. Yo pa sèlman anviwone l non. David ekri sòm sa a nan sikonstans lè l t ap pran lafuit pou Sayil. Lè Sayil te dèyè David, se pa sèlman Sayil ke tout dyab Sayil te dèyè l tou. Tout dyab Sayil te dèyè l. E m te di nou sa, dans la culture haïtienne, dans la vodou haïtienne, le vodou haïtien, yo di gen 121 nasyon. Ki nasyon yo ye? Èske moun janm wè yo? Leve men w. Di se, depi se nasyon kont lavi m. M poko santi w. Leve men w di depi se nasyon kont lavi m. Di depi se nasyon k dèyè fanmi m. Depi se nasyon k ap travay pou detounen m. M kondane l o non de Jezi. Di m kondane l o non de Jezi. Di m kondane l o non de Jezi. Di m kondane l o non de Jezi. Depi se nasyon k ap mache dèyè legliz la, kondane l. Depi se nasyon k ap mache dèyè legliz la, kondane l. Depi se nasyon k ap mache dèyè dam yo. Depi se nasyon k ap mache dèyè dòm yo. Depi se nasyon k ap mache dèyè jenès la. Epi kounye a leve men w di m bloke l. Di m bloke l. M bloke l. Li vin lèswa. Li vin lèswa. Li vin maten. Li vin nan travay. Li vin pran fòm pastè. Kèlkeswa kote l sòti. Li sot nan lespas. Li sot anba dlo. Frape men w di m bloke l o non de Jezi. M bloke l an janvye. An fevriye. An janvye, an fevriye, an mas, an avril, an mwad me, an mwad jen, ranmase fòs an jiyè, an mwad out, an septanm, an oktòb, an novanm, an desanm, an 2025, an 2026, an 2030, frape mwen di bloke l. Li sot agoch, bloke l. Li sot adwat. Li sot devan, li sot dèyè, li sot anlè, li sot anba. Frape mwen di le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Leve men w nan prezans Bondye. M deklare pa gen san k ap koule. M deklare pa gen san k ap sot nan lapwofesi si se pa volonte Bondye. M deklare pa gen san k ap sot nan lapwofesi san volonte Bondye. M deklare pa gen san k ap soti nan lapwofesi san volonte Bondye. M deklare pa gen san k ap koule nan lapwofesi san volonte Bondye. Frape Bondye o non de Jezi. Frape Bondye o non de Jezi. Di o non de Jezi. Di o non de Jezi. Misye te wè yo, tande. Li di, elle m'environnait, elle m'enveloppait. Mais au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. David pa t nan jwèt. Nou genlè konnen nou sèlman konn fè batay espirityèl. David te konn fè l tou. Epi l di, elle m'environnait comme des abeilles. Sa te rèd nèt. E sa k fè depi w wè abèy nan dòmi, se lejyon k dèyè w. Depi w reve w wè myèl ap swiv ou. Ou konprann? Nan sans ke l pa sipoze swiv. Amèn. Elle m'environnait comme des abeilles. Epi tande l di, David te konn bay dife tou, men li di, elle s'éteignent comme un feu d'épines. Lè w rete w ap di dife, se pa sa w di a ki enpòtan, dèyè l gon fòs. Kounye a w ta mande, men kisa k fè maji pa ka antre isit la? Se depann de jan nou kanpe a. Menm jan an tou, maji pa ka antre lakay ou, se depann de jan w kanpe a. Si legliz la se yon legliz radòtè, si legliz la se yon legliz, ou konprann, k ap fann moun de bò, pastè Roland, dyab ap rantre non sèlman nan baryè a, y ap rele lòt vini, y ap rantre anndan legliz la. E moun y ap bezwen, y ap pran, y ale. Men m deklare o non de Letènèl, kèlkeswa sa w te fè dyab pou yo te met men sou ou, Dye ap jije w, ou ap jije avèk Bondye, men pa dyab. M ap deklare l ankò. Kèlkeswa sa w te fè pou ki pèmèt dyab antre sou ou, ki pèmèt dyab jwenn kote pou l pase, m deklare se Bondye k pou jije avè w. Di, elles m'environnaient comme des abeilles, men li di, au nom de l'Éternel, elles s'éteignent comme un feu dévorant. Epi li di, au nom de l'Éternel, je les taille. Tande byen, li di, tu me poussais pour me faire tomber, mais au nom de l'Éternel, l'Éternel est ma force et le soutien de mes louanges. Il est devenu mon salut. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste. Leve men w di, la droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste pisans ou. Leve men w di, se pou men Bondye. M pa santi w leve men w di, se pou men Bondye. Di, se pou men Bondye kouvri lavi m. Se pou men Bondye kenbe m. Se pou men Bondye kondwi m. Se pou men Bondye epanye m. Frape Bondye o non de Jezi. Epi, nan menm batay la, David wè, li di, la main de l'Éternel est élevée. Leve men w di, Senyè, leve men w pandan 21 jou sa. Gen moun ki pa di, leve men w di, Senyè, leve men w sou 21 jou sa. O non de Jezi. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel. Epi David, nan sikonstans, li di, je ne mourrai pas. Ay, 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 ay. M ta renmen kèk sòlda, talè w sot chante w se sòlda Jezi. Menm lè w pa abiye an kaki, menm lè w pa pote revolvè, ou se sòlda. Menm lè w pa ka gouvène, ou p ap gouvène yon bato, ou p ap gouvène yon ame, ou se sòlda Jezi. Leve men w di amèn Senyè. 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 O non de Jezi. Je ne mourrai pas. Yo anviwone m vre men je ne mourrai pas. Yo anvlope m vre e je ne mourrai pas. Yo voye flèch vre men je ne mourrai pas. Yo pale mal vre, men je ne mourrai pas. Yo tann maji vre, men je ne mourrai pas. Frape Bondye o non de Jezi. Alelouya. Li di, je ne mourrai pas, je vivrai. Et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Di, l'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai et je chanterai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est pour elle, c'est par elle qu'entrent les justes. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu es devenu mon salut. La pierre qu'ont rejette ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige. M pa tande w, c'est de l'Éternel. C'est un prodige. Alléluia. Gade, m gade moun, di depi m gade w. Di depi m gade w. Ou se yon pwodij devan m. An dòt mo, di ou se yon boul mirak. Alelouya. Pastè, gen lè pa gen. Li di, c'est un prodige. C'est de l'Éternel que cela est venu. Legliz la pa avè m. C'est de l'Éternel que cela est venu. Si w wè m bwòdè, se pa paske m konn abiye, c'est de l'Éternel. Si dyab pa ka manje m, se pa mouchwa wouj ki sou mwen, c'est de l'Éternel. Si yo tann maji pou mwen, m p ap pran ladann, c'est de l'Éternel. C'est un prodige. C'est un prodige. Menm lè tout moun ap pase mizè, mwen menm m pa ka pase mizè, se pa paske m byen gade, men c'est de l'Éternel. Gen moun ki fè sik ki mouri, mwen menm mwen vivan toujou. Se pa paske m bwè medikaman, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige à mes yeux. Gen moun ki gen papye ki pa ka travay, mwen menm m ap travay, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige. Leve men w di, gade yon mirak, papa. Leve men w kriye mirak, mirak, mirak. Leve men w kriye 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 mirak, mirak. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige. C'est la journée que l'Éternel, c'est la journée que l'Éternel, c'est la journée que l'Éternel, frape men w di l'Éternel a fait. Qu'elle soit pour moi un sujet de joie, qu'elle soit pour moi un sujet de louange, qu'elle soit pour moi un sujet d'allégresse, qu'elle soit pour moi un sujet de paix, qu'elle soit pour moi un sujet de tranquillité, qu'elle soit pour moi un sujet de progrès. Alléluia. C'est la journée. Yes. C'est la journée. Gade yon moun, di m se yon mèvèy. Se pa manman m ki rele m mèvèy. Se pa papa m ki rele m mèvèy. Se pa paske m gen sesi ki rele m mèvèy. Se pa paske m konn li ki fè m mèvèy. Letènèl di, c'est de l'Éternel que cela est venu. Si m bwòdè, se mèvèy Bondye. Si m gen souri sou lèv mwen, se mèvèy Bondye. Si dlo pa koule nan je m ankò, se mèvèy Bondye. Si m pa pase grangou ankò, se mèvèy. Si dyab p ap tranpe, si chen p ap tranpe kasav pou mwen, si yo pa ka meprize m ankò, si y ap rele m nan telefòn jodi a, si Bondye ban m referans jodi a, frape men w kriye, mèsi Bondye pou mèvèy ou. Mèsi Bondye pou mirak ou. Mèsi Bondye pou pwodij ou. Mèsi Senyè pou sa w fè. Mèsi Senyè kote w prale avè m. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige. C'est de l'Éternel que cela. C'est un prodige. Je ne mourrai pas, je vivrai. Repete l ankò, je ne mourrai pas. Et je raconterai. M santi l fò, repete l sou lavi w, je ne mourrai pas. Kat, moute pi wo. Yes. 5, ban m konviksyon an. 6, di l avèk lafwa. 7, ban m pèfeksyon an. Epi kounye a, frape men w, panse avè l. Kale chèlbè w. Kale chèlbè w. Kale chèlbè w. C'est de l'Éternel. Si tèt fè mal sa pa touye m, c'est de l'Éternel. Si grangou sa pa touye m, c'est de l'Éternel. Si maji sa pa atake m, c'est de. Si flèch sa pa rive sou mwen, c'est de. Si yo ban m papye m an Amerika, c'est. Si m marye jodi a, si m gen biznis jodi a, si m se kretyen jodi a, si m vivan jodi a, si m ka gen mikwo jodi a, si m ka pote Bib jodi a, si m konn Sòm 23 jodi a, si m ka chante jodi a, si m ka adore jodi a, frape men w di mèsi Letènèl. Yeah! Mèsi Letènèl. Mèsi Letènèl. Li di, c'est la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Leve men w di, dyab p ap vin koupe jwa m. Di dyab pa ka koupe jwa m. Di dyab pa ka koupe jwa m. Di dyab pa ka koupe jwa m. C'est la journée. En d'autres mots, lè David ap di jounen an, David te anfas yon sezon. Li te nan yon sezon. E kòm David ap di, c'est la saison que l'Éternel a faite. E sezon sa, m p ap kriye ankò. Ayayay. Sezon sa, m p ap kriye ankò. Sezon sa, m p ap kache ankò. Sezon sa, m p ap kouri ankò. Sezon sa, m p ap lage kò m atè ankò. Qu'elle soit pour moi un sujet de joie, de bénédiction. Qu'elle soit pour moi un sujet de joie. Il dit, ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Leve men w kriye pwosperite. Nou pa pale bagay legliz kreye. Nou pa pale bagay misyon kreye. N ap pale sou konstitisyon mèt nou ban nou. Bondye konn sa k rele pwosperite. Leve men w kriye pwosperite sou lavi m. Si w pa vle di djòb pa w, Bondye gen pwosperite. Leve men w di pwosperite sou lavi m. Di pwosperite sou legliz la. Pwosperite sou fanmi an. Pwosperite sou Sen Toma. Pwosperite pou Ayiti. Pwosperite pou Amerika. Frape Bondye o non de Jezi. Ô Éternel, donne le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu. L'Éternel est Dieu. Il dit, l'Éternel est Dieu et il nous éclaire. Di si m ka wè jodi a, se paske Bondye eklere m. David di, l'Éternel est Dieu et il nous éclaire. Gade yon moun di, si w wè je m kale, pa frekan m frekan. Yes. Si w wè m eklere, se pa frekan m frekan. Paske depi w vin jwenn Letènèl, fò je w kale. Depi w vin jwenn Letènèl, fò w eklere. Depi w vin jwenn Letènèl, fò w bwòdè. Depi w vin jwenn Letènèl, fò w chèlbè. Depi w vin jwenn Letènèl, ou pa ka tèt nan sak. Depi w vin jwenn Letènèl, ou pa ka kokobe. Depi w vin jwenn Letènèl, ou pa ka idyo. L'Éternel donne le salut. L'Éternel donne la prospérité et il nous éclaire. Leve men w di l ap eklere m. Gade yon moun, pwononse sou li, di se pou Bondye eklere w, frè m. Se pou Bondye eklere w. Repete l, repete l, repete l. Se pou Bondye eklere legliz la. Se pou Bondye eklere fanmi w. Se pou Bondye eklere Esnè. Se pou Bondye eklere Roland. Se pou l kontinye eklere legliz la. Kontinye eklere Wilgames. Kontinye eklere Billy. Kontinye eklere Roseline. Kontinye eklere Daniel. Kontinye eklere Madan Milo. Kontinye eklere Claudette. Kontinye eklere Manol. Kontinye eklere Amen Farah. Kontinye eklere Doni. Frape men w di, kontinye eklere m, Senyè. Kontinye eklere m, Senyè. Kontinye klere m, Senyè. Kontinye klere legliz la. Alelouya, o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Leve men w nan prezans Bondye. Leve men w nan prezans Bondye. Leve men w. O non de Jezi. Alelouya. Alelouya. Pa pèdi batay. Mwen pa pèdi batay. Mwen gen yon pwofesi sou tèt mwen. Oh, mwen pa pèdi. Mwen pa pèdi batay. Mwen pa pèdi batay. Oh, mwen pa pèdi batay. Se vre, mwen gen yon pwofesi sou tèt mwen. Oh, mwen pa pèdi. Satan pa ka fè m pè, Satan pa fè m pè. Oh, Satan pa ka fè m pè. Yeah, mwen gen yon pwofesi sou tèt mwen. Yeah. Mwen p ap mouri ankò, mwen p ap mouri. Yeah. Alelouya. Mwen gen yon pwofesi sou tèt mwen. Yeah. Mwen p ap mouri. Mwen pa gen dwa echwe, mwen pa gen dwa echwe. Deklare, mwen pa gen dwa echwe. Oh, mwen gen yon pwofesi sou tèt mwen. Mwen pa gen dwa echwe. Amèn. Nou sanse, nou fini la. Ou menm ki te pote ofrann aswè a. Ou menm ki te pote kichòy pou mezon. N ap mande akèy yo kapab pase, epi nou kapab ranmase l. Demen swa ankò, n ap tann ou bonè si Dye ve. Mèsi frè Osner ki vin bonè kòmanse prepare tèren an. Envite yon lòt moun. Sa w wè a poko anyen. Sa w wè a poko anyen. Yè swa w te priye pou m te gen plis onksyon. Yè swa w te priye pou mwen. Ou poko wè anyen. Bondye.